Good evening. Bonswa. Byenveni sou yon lòt epizòd Ann Pale Sante Mantal. Non mwen se Maryse, ansanm avèk Doktè Rémy Dumois, Dubois. M kontan la avèk nou pou n fè yon chita pale sou yon lòt sijè ki afekte sante mantal nou. It's a pleasure for me to be with you once again for a conversation on a topic that could affect your mental health. Welcome to Let's Talk Mental Health. N ap di tout moun bonswa, se tout yon plezi pou nou rankontre w aswè a ankò. E n ap pral kontinye konvèsasyon yo. Jodi a, jan Marie sot di, n ap pale sou anksyete. Again, good evening everyone. It's a pleasure being here. So we continue the conversation. And tonight we're going to be discussing anxiety, as promised. Pa vre, Maryse? Se sa, se sa. Bon, lè nou di anxiety, nou di anksyete. M ap mande nou tout k ap koute an, kisa k premye pase nan tèt nou? Paske gen diferan fason ke yon moun kab eksprime mo sa, ko an anglè, ko an kreyòl. Pou nou menm, gen nan nou ki ka di se lè kè m sote, lè m santi m enkyè, lè m gen enkyetid, e lè kè m ap bat fò, pa vre? E anpil lòt jan tou ke nou ka di l. So, anxiety is exactly that. It refers to having feelings of worriness, of being nervous, of feeling like something bad is about to happen. And that feeling make you fear what may come. And there are different ways it can manifest itself. You may start shaking. Paske lè yon moun gen kè sote, lè kè w ap sote, ou mèt fè sa w vle, w ap santi li. Ou ka pa menm konnen poukisa kè w sote a. E nan lavi an, se pa nesesèman yon bagay nou di ke ou genyen ou malad, se yon maladi mantal li ye paske kè w konn sote. Paske lè yo pale d'anksyete, nou pale de kalite emosyon sa, se emosyon ki konn vini nan a diferan nivo e pafwa li konn la pou ede w tou. Si pa egzanp ou gen yon kè sote paske w pral pran egzamen, e paske w ap enkyete w, èske w pral pase egzamen sa? Tou depann de valè egzamen sa genyen pou ou, nan sa w ap gen pou fè pwofesyonèlman, oubyen nan kolèj, oubyen nan high school, or you about to take an exam, so you're nervous, you're worried about it. So it's okay. It can be normal. But it's when that nervousness stop you to the point where you maybe even be frozen when you're about to take the exam. Donk, kòm m t ap di, lè ke ou panse ke kè w sote paske w pral pran egzamen, si koze sa vin tèlman fò nan ou menm, tout sa w te etidye w bliye li, ou pa kab menm pran egzamen an, anksyete a rive twò lwen. E nan menm koze anksyete a tou, mwen pran egzamen an kòm yon egzanp, men m ap di de twa lòt egzanp pou m ka montre nou lè nou di anksyete a, ou gen enkyetid, e yon lòt bagay m konn tande tou, yo di kè m sou biskèt. M pa konn si w konn tande pale, yo di sa, Maggie. M konn tande sa. M konn tande sa. Ou konn tande sa, kè sou biskèt. Paske mwen di nan tout lang e kiltirèlman, lè nou ap di yon koze ki gwo tankou anksyete, tankou diferan sijè ke nou vin avèk yo, nou pa gen yon sèl mo pou nou esplike yo. E sitou pou nou menm, sa depan de ki zòn nou soti, pa sèlman nou menm. Gen diferan mo ke nou itilize pou dekri yon bagay ke nou santi, yon bagay ki ap rive chak jou nan vi nou. E mwen sonje, lè m ap panse a koze anksyete a, mwen sonje de konvèsasyon ke mwen fè avèk moun k ap viv aletranje san papye. Pou moun nan k ap viv san papye a, gen anpil moun, chak fwa yo wè polis, kè yo sote. Se tankou m ta ka di w, yo panse gon bagay ki make sou machin nan oubyen nan figi yo ki di mwen pa gen papye. Menm si se pa sa l ye, Men moun nan, li pè, paske l konnen ke du fait que he or she is undocumented and they see the police right away, they thinking like the police must know I'm undocumented and they're gonna take me. I'm gonna have problem with immigration. So I'm using those examples just to tell you how in life, that we have different things that come up to bring that anxiety up. It may be that when we say the anxiety, it could be something that you see as you fear as a negative. It could also be something positive. You're about to get married. Tout bagay nan plas yo, men w gon kè sote, paske w poko wè kòman bagay sa pa, w ap tann jou an depi lontan. Epi vwala ke tout bagay prèske rive, w ap mande tèt ou, èske tout bagay nan plas yo, èske jan m wè l lan, èske se konsa m pral rive, pa vre, Maggie? Sa se, se moman de, pa vre? M mande w tou, m konnen pa ou sèl, paske m pase jounen pa m nan lontan. Ou konprann? Donk, koze maryaj la, se youn. Ou gen dwa di m pral achte yon kay, malgre kòb la la, ou fin genyen ba yo, pral nan closing, bon, ou rive, menm plim nan nan men w ap tranble, ou pa ka ekri. Paske se yon bagay ke w t ap tann tèlman lontan, li rive, ou pa ka kwè ke li rive, li ba w anksyete. E alò, pou mwen pran egzanp sa yo, e nou ka genyen pou nou di plis egzanp toujou, se pou m ka di nou, anksyete a vini natirèl, men lè l vini, li ka yon bagay ki pasaje. Men lè l pa yon bagay ki pasaje, li vin anpeche ou viv. Gen moun ki gen anksyete, yo pè al nan foul. Donk, si w pè al nan foul oubyen w pè soti, you're afraid to go anywhere where there is a crowd. And whether you want to or not, anything that we're doing, there's gonna be more than two or three people around you. So when somebody is like that, they stay home. You have people who make everything possible to make sure they stay home. They cannot function outside. So, lè yon moun rive nan yon pwen ke li pa menm ka soti l al legliz oubyen l al nan fè makèt oubyen l al nan lekòl pitit li, li a kote lòt moun ye. Sèl kote ke li ka rete se lakay li. E menm lè ke w rete lakay lan, anksyete a pa ale. Paske ou konsyan ke gon yon vi ke w pa rive mennen. Donk lè chak ti egzanp sa yo ke m bay la jiskaprezan, mwen ta mande nou menm k ap koute an, fè yon ti gade nan vi ou, gade se pa sèlman jodi a, men kisa ki le pli souvan konn ba w yon kè sote. E lè l ba w kè sote an, kote sa soti? Paske mwen menm tou m konn gen kè sote. Ou konprann? Ou gen dwa gon nouvèl w ap tann, panse w panse a kisa nouvèl la ka ye sèlman, epi w kè kò fè voup, wè, yon lòt jan ankò pou m di li. E pa vre? Kè nou menm menm, li renmen ban nou pwoblèm, hein? E se sa k fè ke lè nou pale de anksyete an, e m panse ke Maggie pral ajoute plis sou sa, li afekte non sèlman mantal nou, li afekte fizik nou tou. Paske yo pa separe sa ki mantal la, sa ki pa la, paske nou di byen, jan w aji, jan w panse, se jan w aji. E lè nou di jan w panse a, lasyans montre nou, lè nou di nou wè tèt nou, nou pa egzakteman konnen ki sa l ye. Men lè w etidye diferan bagay yo, m pa pral rantre nan lè detay syantifik, men yo, nou konnen ke yo di sèvo nou, sèvo nou gen diferan chapit oubyen, the name is not coming to me. Bon, nou menm nou di neurotransmitter oubyen, Transmitter, you know, ok, brain function, Wi. Nan brain nou, bagay sa yo. Yeah. Wi. So, sèvo nou, pou sa n vle di la, jan nou santi nou, soti nan sèvo nou. Nou pa jis senpleman di lè nou, jan nou panse, non. Se vre ke daprè jan w santi w, l ap aji sou sèvo w. E sèvo w, se li ki mennen w tou menm fizikman. Donk, li mennen w, li gen rapò a nè ou. So, the way you feeling will affect your brain, the way different parts of your brain. And so, if you always anxious, there's gonna be something that is kòmsi k ap deraye, k ap pral deplase nan sèvo w. Donk, m ta mande Doktè Rémy pou nou kontinye toujou, e ki sa ke ou ta wè ki pi enpòtan pou le moman pou ta ajoute, pou nou esplike fenomèn anksyete sa, paske lè nou di ankò ke nou pran yon topik ki gen rapò a sante mantal ou, lavi an, chak jou ou leve, gen bagay ki ka afekte sante mantal ou, e anksyete se yonn ladan yo. Nou vle di ankò ke anksyete pa nesesèman ke se yon maladi mantal. Men lè l rive ke se yon bagay ki fè kè w sote, paske yon bagay negatif ou pè, oubyen yon bagay pozitif ki pral rive, ou ka gen pou adrese li, e gen diferan fason pou adrese li. E si se yon bagay ke nou rele yon disorder, nou konnen chak semèn nou pale nou de ti liv sa ke nou rele, fò tout moun konnen non liv sa kounye a, wi Maggie, ki nimewo li ye? DSM-5. Ok? DSM-5, se ladan nou ye kounye a. Yes. Nou itilize DSM-5, yeah. Yeah, se sa. Fò tout moun konnen ke liv sa, lè gen yon bagay ki pa mache byen, ki depase lè bòn, ki anpeche nou fonksyone. Ou konprann? Paske si tankou m ta ka di w, ou prale nan entèvyou, lè fini, ou tèlman bezwen travay la, epi anksyete pran ou. Ou ka vin panike, nou konn di sa. Nou panike. Donk kounye a, ou rive, yo mande w yon kesyon ke w konnen trè byen, ou pa kab di li. On moun gen dwa pral pran, m konnen gen anpil moun ke nou konn aprann kòman pou l fè tès citizenship la an kreyòl. Malgre l konnen l, men li tèlman t ap travay sou li lontan, sa se yon lòt egzanp ankò. Gen anpil egzanp ke m ka ba nou e ke nou menm tou nou ka vini avèk yo, kòman ke emosyon sa a ki rele anksyete, ki li aji sou nou, e anpil fwa, se lapè de yon bagay ke nou prevwa k ka rive. Gen de lè se yon lapè ki reyèl, gen yon lapè ki pa reyèl. Gon bagay, there is something in English that we said, when you anxious, it may be a way to be aware of something that is about to happen to you, and we have the flight or fight, se tankou, se swa w kouri oubyen w paralize. Si tankou m ta ka di ke, bon, mwen nou isi, men nou konnen nou fè YouTube la pou moun toupatou. Lè moun nou menm n ap viv an Ayiti, jodi a, nou tande gen kidnapping, nou tande gen tout kalite pwoblèm sa yo, li mete nou anpil enkyetid. Li fè kè nou sote, kè nou toujou sou biskèt. Paske si tankou mwen e nou ale la, nou genyen, nou pral eseye pase Matisan, paske n ap pran nouvèl yo tèl jan, tèl jan, li pa ka mete w, ou pa ka, li difisil pou pa gen anksyete. Ou konprann? Donk se pou m kab di, kèlkeswa kote nou ye a, kèlkeswa nan ki sitiyasyon w ap viv, kèlkeswa sa w ap fè, se yon emosyon ki ka afekte nou tout. Bon, Mariz, ou sot fè yon bon rale, nou kapab di, sou anksyete. E pou m pa bliye chèn panse m, kote ou sot ap di, sitou moun ann Ayiti ki genyen, an nou di ke moun nan pral pase Matisan, kote ke moun nan gon pè. Alò, pou n ka fè tout moun byen konprann, lè n ap pale de anksyete, se santiman sa yo pafwa, gen moun ki pa ka menm eksplike sa l santi, ok? Santiman tèlman pwofon nan yon sans ke li vin fè moun nan vin di l pa ka konprann egzakteman ki sa l genyen, men nan bon tèm, jan w sot eksplike l lan, nou menm, e si n ap pale nan kontèks kote lakay nou, an nou di ke moun nan pral pase Matisan, l konnen ke ka gen moun la k ka kidnape l, moun nan gon santiman ke li gon pè. E moun nan konn pafwa, jan w di an, yo pa vle sòti. Sa se youn nan bagay yo ke nou wè gen anpil moun ki di yo pè, yo pa vle sòti, kè yo bat fò. Men sa se youn nan sentom yo, nou kapab di, si n ap gade ke kote fizyolojikman, anksyete aji sou nou, se batman kè. Ok, gen moun sa nou di palpitasyon. Alò, gen palpitasyon kote gen moun nan gen dwa gen yon lòt pwoblèm ki koze ke li gen palpitasyon, wi, men gen moun anksyete an menm, nivo anksyete moun nan tèlman elve, li fè kè moun nan tèlman bat fò ke moun nan konn rive nan yon pwen menm respire ke l pa ka respire. Ok? Nou wè sa ase souvan nan moun ki soufri anksyete, moun nan vin, li panike, moun nan vin gon panik, moun nan rive nan yon pwen, Menm respire vrèman ke moun nan pa kapab respire, e sa li reyèl pou moun nan vrèman. Petèt gen moun ki dwa di, o, sa moun sa gen la, se yon bagay ki reyèl pou moun nan. Epi jan w sot di an tou, Maryse, gon nivo, nou tout gon nivo de anksyete. Lè n ap di anksyete, nou pale de enkyetid lakay nou. On pè ke nou genyen, kankou w pral pran yon egzamen, jan w t ap di ke gon moun k ap prepare maryaj li pandan 1 an, lè lè a prèske rive, kankou moun nan vrèman gon enkyetid, èske tout bagay ap pase oke? Li bon pou nou gon yon sèten nivo de enkyetid sa. Li ede nou kòmsi pou nou fè travay la pli byen, pou n asire vrèman ke tout bagay ap oke. Ou konprann? Men lè l vin yon pwoblèm, se lè ke moun nan kounye a l leve chak jou pou kèlke tan, epi moun nan vrèman gon, li gon pè. Ou konn tande gen moun ki di w ke yo toujou pè, kankou moun nan konn ap gade, e li toujou panse gon moun k ap swiv li, oubyen, bon, sa ka petèt mennen yon lòt pwoblèm ankò ki pi devan ke nou pral pale de li. Men nivo anksyete moun nan tèlman elve, kòmsi moun nan toujou santi ke swa l gon bagay k ap fè l, oubyen gen moun ki konn di w ke yo gon moun, yo santi gon moun k ap gade yo. Kòm mwen di, n ap pale de pwoblèm sa tou, wi, paske sa se yon lòt pwoblèm ki anksyete a ki fè pati de li tou. Men moun nan kòmsi anksyete an, pè sa ke moun nan genyen an, li fè moun nan genyen, li konn bay moun nan ulcère d'estomac, li fè moun nan pa ka dòmi. Men moun nan konn ap sye, ou pa konn wè gon seri de moun, moun nan tèlman anksye, e pla men moun nan, men moun nan ap transpire, moun nan ap sekwe, moun nan shake, jan moun yo di, konn wè moun nan, sweating of the palms, nou kapab di nan pla men moun nan, oubyen shakiness, ok? Gen moun li, anksyete a fè moun nan pa ka dòmi, e menm manje, moun nan pa ka manje, tout sa yo se yon seri de sentòm ke moun nan, ki manifeste lakay moun nan, lè moun nan tèlman nivo anksyete moun nan tèlman elve, ke chak jou li vin fè moun nan pa kapab fonksyone nòmalman. Ou pale de pè la, ke moun nan pa ka kite lakay li. Nou konnen nan sikyatri gen diferan tip de anksyete ki vin rive nan panic disorder, gen anksyete sosyal, sa nou di social anxiety, tankou gen moun ki pa renmen ale nan milye kote gen yon pakèt moun. E moun nan gon pè lè li nan milye kote gen yon pakèt moun. Epi gen anksyete an kreye, li kreye anpil pwoblèm lakay anpil moun. Gen moun menm travay, li afekte pèfòmans travay moun nan. Moun nan tèlman pè, petèt ke l p ap fè travay la byen, li vin, menm si ke moun nan te petèt ka fè travay la wi, men nivo anksyete moun nan, enkyetid moun nan, nou kapab di nivo pè, se yon pè ke li ye. Ou konprann, se konsa moun nan eksprime l, tèlman elve, moun nan pa kapab pèfòme vrèman pou l ta fè travay la jan l sipoze fè l. Anksyete se yon bagay ki fè moun vrèman malad, li mennen moun nan nan ijans, nou kapab di nan emergency room, tèlman nivo anksyete moun nan elve. Kè moun nan ap bat, li pa ka dòmi, li pa ka manje, li pa kapab respire. Tout sa yo se yon seri de kondisyon fizyolojik ki nan kè moun nan, nan kò moun nan, ke moun nan santi lè nivo anksyete moun nan tèlman elve. Men nou toujou bay konsèy nan emisyon sa, Maryse, kote nou toujou di moun respire se yon bagay ke nou tout ta sipoze, nou tout dwe konn kòman pou nou respire. Kankou lè ke nou gon pwoblèm konsa, ou konn wè, bon, yon egzanp pi bon ke m ka bay, se lè yon fi ap akouche, pa vre Maryse, y ap di w respire, toujou respire. Take a deep breath. Take a deep breath, take a deep breath, ou konprann? Se sa k fè ke nan akouchman, lè w al nan preparasyon, yo montre ou, menm si gen de lè, lè doulè a fò, ou bliye tout leson an, men kanmenm se yon bagay ki trè enpòtan, koze respire an, paske, like you said before, we said someone is hyperventilating. Correct. Se lè sa moun nan pa kab kenbe ankò. Moun nan pa kab kenbe, epi moun nan, se lè sa, it's panic time. Voilà. E ou konn wè, ou konn di moun, just calm down. Calm down. Moun nan rele di, pa di m calm down. But basically, that's all I can tell you to do. And even if you just take your two hands, you put them on your legs, and you count down, try to close your eyes, and you said, you can say to yourself, calm down. But as you're saying it, you have to relax your shoulder so you can be present to it. Because until you feel that presence, you're present to it, so you can feel it in your mind, in your head, you're not gonna be able to relax. You know? gon seri de sitiyasyon ki nou chak ta envite nou pou nou dekouvri kisa nou remake ki toujou ban nou anksyete. Anksyete a nou di li relate a on fear. Sometimes ke se yon bagay ki reyèl, sometimes li pa reyèl. Si pa egzanp, ke nou menm nou rete la Florida, moun ki pa abitye, yon ti zandolit, yon ti koulèv nwa yo. Ok? Paske w te wè ti zandolit la oubyen ti koulèv la, oubyen yon lòt bagay ou te wè, e pa sa sèlman, gen diferan bèt. Gen moun ki vin devlope yon anksyete, yo pè soti deyò a. Paske yo pral wè yon koulèv, yo di Florida m pa ladan menm paske gen koulèv. Men se vre ou ka jwenn yon koulèv, men se pa nesesèman tout kote ou pase ou gen koulèv. Se menm jan lè w t ap viv New York lontan oubyen jis kounye a, yo di w si yon moun vin lakay ou, pa ouvri pòt la, fò w gade nan ti twou an, tout bagay sa yo. Tout atansyon nòmal sa yo konn vin ba nou anksyete. Donk, lè li oke, li fè kè w sote, men apre, lè w ekspoze ou a li menm, ou ka vin wè ke, o, sa pa pi mal pase sa. E, pa egzanp, gen moun ki di konsa, mwen menm, m p ap pase sou bridge. M gon kouzin mwen pa mande, li pè lè l ap pase sou bridge, lè l ap kondwi. Oubyen yo pa ka monte highway, gen moun ki pa ka monte highway. Li pa ka monte highway, ok? Donk li pa ka monte highway. Donk osi gon seri de... Ki pè kondwi an jeneral. Gen moun ki pa pè kondwi, period. E pafwa, sa rive konsa, pafwa se yon aksidan ke moun nan te fè. E yon lòt jou n ap rete sou pou nou di ke moun nan twomatize, n a rete plis sou sa. Paske gon bagay ki te rive li, ki fè ke li gen anksyete a. Lotrejou, m ap pale avèk frè m nan, epi vwala ke nou gon fou elektrik ki t ap fè bwi. Epi li deploge li, epi li di konsa, ou konnen m toujou pè bagay sa yo, epi nou tonbe ri. Poukisa nou ri? Se pa fou elektrik la ke m pè, men lè m te fèk vini isit, m ap itilize four a gaz, epi mwen vire gaz la, m pa t konnen. Lè m vin mete, kòman di sa, alimèt la sou li, se t alimèt ou te mete, li fè boum! Li pran sousi m, li pran cheve m. Mwen kouri m rele anmwe. Donk, li, jiska prezan, m pa gen phobia de, ki vle di m pa pè fou a gaz la, men m pa renmen fou a gaz. Se m ka montre ou, ou te ka gon moun sa te rive, bon, l di m p ap janm manyen on fou a gaz. Donk, gen bagay ki gen dwa rive w, ki vin fè w vin pè, ki vin ba w anksyete, men ou ka travay sou li pou depase li. Gen moun ki gen anksyete depi yo pral vwayaje an avyon. Gen moun ki pa monte avyon menm, Marise. Jiska prezan, m konnen gen moun ki pa janm monte avyon. Ou konprann? Wi, wi, non, gen plizyè moun. E lè l vini konsa, lè l vini konsa, yon lòt bagay ke m di ki trè enpòtan, pou nou menm k ap koute, si w genyen yon, nou rele sa yon phobia, ki ba w anksyete konsa, pale de sa pou konn kisa w ap deside fè. Paske si moun nan di w li pa renmen avyon, mwen pito pran tren pou m sòti tèl kote, pou mwen fè 24 è oubyen 12 è, m p ap pran avyon. Se yon chwa l fè. Se yon chwa, li gen dwa sa. Ou pa oblije di l oblije pran avyon an. Èske w konprann m vle di w lan? M si ke si l pral Ayiti, l ap oblije pran avyon. Epi sa ka vin fè ke moun nan, pou tèt koze avyon an, ke li gen anksyete an, li pa ka vwayaje al vizite lòt peyi. Donk, tou sa ankò, pou nou di nan o nivo sante mantal nou, lè ke ou gon bagay ki afekte ou, toutotan ke w ka rive pale de li pou wè kòman w ka jere l, how you could, you know, cope with it the best you can, so you can go deal with it. Meaning you cope with it, you're able to go beyond that fear that stop you. It's helpful. And again, there are some fear, some things that give you anxiety that is not going to really change your mind, your life. It will affect you at some level, but it's not going to change you drastically. So it's up to you how much of it that you want to fix or you want to do better with. And I would say about in terms of the disorders, Maggie, what would you like to add? Well, nou konnen nou gen anksyete an, gen panic disorder, gen OCD, sa yo rele obsessive compulsive disorder a, kote ke moun nan toutan l ap netwaye, fò bagay la pwòp, tout bagay sipoze an plas. Kòmsi si moun nan rive yon kote ke yon moun ta deranje yon pati lakay li oubyen yon bagay kèlkonk, anksyete, moun nan viv avèk anpil anksyete, piga moun deranje afè l, piga bagay li lòt kote. Gen de moun lè yo rantre yon kote, se tout lasent jounen, fò yo lave men yo, paske bagay yo pa janm pwòp. Ou konprann, tout bagay sipoze an plas. Sa yo rele obsessive compulsive disorder, nan sikyatri nou gen sa, ke moun nan viv avèk anpil anksyete, enkyetid, pè ke moun nan viv ansanm avèk li. Nou pale de fobi, phobia, ou moun kapab di kisa ki yon phobia, oubyen nou kapab di yon fobi. Se gen de moun kòmsi, ki jan nou sot pale de pa vle monte avyon, oubyen yo pa kondwi machin, tout bagay sa yo se, yo koze anksyete. Men sa ki enpòtan nan tout sa nou di la yo, jan nou toujou di, se konsyan, nou sipoze, nou ta renmen vle pou moun yo konsyan, lè nou pale de self awareness, nou pale de konsyan de pwoblèm nan, konnen ke ou gon degre de anksyete, enkyetid oubyen pè ki nòmal, paske nou tout bezwen sa nan lavi a pou nou fonksyone, men se lè l rive bay sa, se lè enkyetid la rive nan yon pwen kote ke li prèske kontwole lavi moun nan. Lè sa a, li vin fè moun nan pa ka travay, moun nan vin gen difikilte, li pa ka dòmi, e sa nou gen, li bay moun nan ensomni. Moun nan vin gen insomnia, kote gen moun ki konn rive nan nwit, yo fè, yo gen night terrors, yo pè panse ke gon moun k ap swiv yo, gon moun ki bò chanm yo, gon moun ki la, ou konprann? Donk, nou bezwen pou moun yo konsyan ke genyen, ke se pwoblèm sa ki rive. Wi, antouka, mwen panse ke li trè, trè enpòtan pou nou kab evalye nou chak ki ap koute videyo an, pou wè ou menm kòman w ye. Paske entansyon nou, se pou kab ede ou rive a sa n rele self-awareness sa, pou ka vin konnen tèt ou. Epi nou ranfòse, si w di ou santi yon bagay, meaning you feeling something, pa kite pèsonn di w ou pa dwe santi w konsa. Paske si w di w santi l, ann pale de li pito. Paske santiman yo, yo gen sous yo. Epi yo reyèl pou moun nan. Moun nan k ap soufri avèk disorder sa, fò nou fè moun yo konnen ke nou konsyan nou menm ke pwofesyonèl yo, ke li reyèl pou moun yo, pou moun nan vrèman. Wi. Ou konprann? Paske gen moun, kon sa moun sa gen la, but li reyèl vrèman pou moun nan. E yon bagay ke nou vle aksantye, just like we did the last time. Anything we talked about, whether it's anxiety or depression or any topics, you have to think that it's over the lifespan, meaning depi timoun jiska granmoun. Vwala. Tout moun, dapre laj ou, dapre sitiyasyon ou, dapre kote ou rete, ou te gen dwa gen lajan, ou te ka pa t gen lajan, antanke moun, ke w nwa, ke w blan, san w wouj. Ok? Si yo koupe w la, se san k ap koule. E kòm imen, kòm moun, lè nou pale de sèvo, nou tout nou gen yon sèvo. E nou chak nou fèt avèk yon degre dentelijans, nou genyen bagay ki pa nou nou menm. Lè nou di ke ou inik, inik lan soti nan diferan fason depi anndan nou, ant sa nou wè ak sa nou pa ka wè. Paske ou gen dwa gen plizyè frè ak sè, ou gen kouzin, ou gen kouzin, gen anpil bagay, kouzen. Gen anpil bagay ki parèt menm jan tankou se fanmiy lan, men gen bagay chak moun o nivo moun sa a, se konsa l ye. Donk lè nou menm si nou gen tandans ke nou gon bagay nou ka eksprime nou pli vit ke lòt lan, li menm li pa kapab, nou toujou ankouraje nou gade konpòteman moun nan, watch the behavior, because the behavior is telling us a story. Menm si moun nan pa ka pale, moun nan pa di anyen, nou menm nou obsève li, nou wè sa nou wè an, ou ka pa wè l la menm, men gon bagay ou wè k pa sa. Epi lè nou wè li, se pa di lòt la konsa, oh, sa k pran lòt la la a? Tanpri, menm jan nou menm tou, m ta swete ke si nou gen yon bagay, nou ta kontan ke yon moun ede nou avèk li, toujou prepare pou nou kab ede yon lòt. Paske nou menm k ap pale a, ke mwen menm, ke doktè Rémy Dubois, se moun nou ye tou. Nou konprann nou. Nou ale lekòl pa vle di ke nou menm nou pa gen anksyete. Ale lekòl pa vle di ke nou pa gen pou nou evalye ourselves. Sa nou fè toutotan ke nou kapab, e plis ke nou kapab. Nou eseye mete yo an pratik. Paske yo di ke doktè pa ka trete tèt li, se vre, men nan koze mantal yo, m panse nan koze sosyal yo, nou fè efò sou sa. Paske pafwa, ou gen dwa gen yon kliyan ke ou ap travay avèk li, li pale avè w tankou e de tèt ou l ap pale. Donk, si w vle bay tèt ou manti, it's too bad. And that's for the same reason I said when someone in your family, in your surrounding, observe something about you and approach you, this is not the time to be upset with them. You may not be ready to hear what he or she has to say, but think about it, sleep on it. And if you don't want to go back to that same person, look for somebody else that will be able to help you to express what the other person is saying. Epi, anvan ke nou fèmen, mwen vle di nou ke se moun nou ye, sa ki nan tèt nou, sa ki nan panse nou, se sa ki pouse nou aji. E kòm moun espesyal sa ke w ye a, ou diferan, diferans yo pa nesesèman negatif, epi nanpwen moun k ap viv sou tè sa a, ke w ka viv poukont ou, si w pa gen lòt moun ki lonje lamen ba ou. Menm jan ou konn lonje lamen ba yon lòt tou, aprann resevwa lè yon moun lonje ba ou. Donk, si kè w sote, si w wè w santi ou pè, ou santi w gon nervousness, men w ap tranble, ou gen tout anpil sentòm ke nou pale la yo, tanpri, adrese li, chèche èd pou li. Donk, à bientôt. Au revoir.